Medam, ti mesye, byenvini sou chanèl la, ki se yon fwa ankò ki se Junior, e m kwè ke nou konnen. Mwen pote anpil, mwen gen anpil kèk videyo mwen mete sou YouTube. Men videyo sa yo, m jis kapab di nou, se videyo, jis senp videyo san okenn vrèman bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Men sa plis ke m vle, men sa m vle fè nou konprann, mwen vini ansanm avèk yon nouvo plan. Nouvo plan mwen vini, se yon plan ki k ap ba nou enfòmasyon, sa k ap pase nan peyi a, nan ki vle di nan peyi Etazini, sa k ap pase, sitou pou nou menm ki lakay, nou pa konnen sa k ap pase nan mond lan. Mwen menm kapab bò isit, m ta pote plis enfòmasyon pou nou osijè de sa k ap pase pa bò isit, de kijan de, m kwè ke gon eleksyon ke kèlke mwa pwochen, gen yon eleksyon ki pral pase, m kwè ke nou ta bezwen konnen anpil enfòmasyon sou sa, e anpil enfòmasyon sou prezidan an, ki desizyon misye, e pou kiyès moun k ap pran, k ap moute palè a pou nan lòt ane k ap vini. Se jan de enfòmasyon sa yo mwen ta renmen pote ba nou. Se m kwè ke k ap ba nou plis enfòmasyon, k ap enfòme nou plis osijè de mond lan, osijè de sa k ap pase nan mond lan. E m kwè ke se tout sa m ta renmen pataje avèk nou. Bon, se nou menm ki ta vle di m, e kisa nou panse, èske se yon bagay nou ta renmen tande, ou pa, osijè ke m kwè ke anpil nan nou menm konnen sa k ap pase Ozetazini, osijè de lavi nwa. Lavi nwa ke m kwè ke nou konnen e nou wè sa nan televizyon, ki vrèman terib, e anpil lòt enfòmasyon ankò m ta renmen pote pou nou. Men m ta swete nou la, nou sipòte mwen, m ta swete èske nou ansanm avèk mwen, paske mwen pa vle jis pote, jis mete videyo sou YouTube pou videyo. Mwen vle mete yon videyo ki vrèman gen anpil atansyon, ki vrèman gen anpil enfòmasyon ladan li. Se jan de bagay sa yo mwen ta renmen fè. Mwen pa ta renmen fè yon videyo jis pou plezi. Mwen mete fè yon bagay sou YouTube, yon videyo, ke videyo sa ki pote anpil atansyon, anpil enfòmasyon k ap mete nou avanse pli devan. Se yon bagay konsa m ta renmen fè, men m ap tann sipò nou. Èske nou vle, èske nou n ap akolad ansanm avèk mwen sou sijè de bagay konsa? M kwè ke se sa m ta renmen, mwen ta renmen tande sipò nou, fè m konnen, pa bliye kòmante sou chanèl la, e konsa nou fè m konnen kisa nou panse, èske m dwe sipoze avanse de jounal, de sa ke m ta vle pataje ansanm avèk nou. Paske se yon bagay ki ta vrèman, vrèman ba nou anpil enfòmasyon sa k ap pase nan mond lan. Ok, m ta swete nou kòm ankò, pataje sou li, ban m panse nou sa nou panse, e fè m konnen ke nou la, nou kapab sipòte vrèman chanèl la pou nou avanse pli devan.